Sè Béatrice Jean Pierre bay resèt pou moun Biden yo fè pou Donald Trump rete trankil, pou l pa depòte yo, pou l sispann anmède yo. Li mande pran yon fèy papye blan, yon plim wouj ak yon plim blan, ekri non chèf Mezon Blanch lan 7 fwa, daprè sè Béatrice Jean Pierre, mete yon ti siwo myèl, poud kanèl, yon ti sèl ladan l, mete l anba pye goch nou e repete pawòl sa yo fè konnen Donald Trump se sou li n ap mache, rete trankil, sispann anmède Ayisyen. E l fè konnen resèt sa a nou kapab fè l tou pou Abinader e nou kapab fè resèt sa a tou kont tout moun k ap pèsekite nou. Sè Béatrice Jean Pierre estime yon seri moun nan peyi a toujou ap pèsekite frè parèy yo, yo di yo se majisyen, men jamè ede pèp la ki nan pwoblèm, sitou konpatriyòt yo ki anba gwo touman nan peyi Etazini kote Donald Trump deside la pou depòte moun Biden yo, moun TPS yo e prèske tout Ayisyen ki ap viv nan peyi blan meriken. Bon, m pèmèt nou tande sè Béatrice Jean Pierre nan kad mesaj a sila kote l bay resèt pou fè Donald Trump rete trankil. Rete konekte, n ap tann reyaksyon, n ap tann kòmantè. Bye bye tout moun, à très bientôt. Ciao, ciao. Awochana Gosavalou Ayabonbe Ayibobo. Se Béatrice Jean Pierre ki avèk nou maten an. Kòman nou ye? Mwen salye nou nan non Kreyatè, Kreyatris Divin Mè. Ayibobo pou nou, Savalou Awochanago wi. Mwen salye tout Ayisyen, tout konfrè ak sè m, zanmi m, zantray mwen yo. Kòman nou ye? Kòman nou ye? So, se Béatrice Jean Pierre. Jodi a m ap fè ti emisyon sa, li p ap anpil. Li p ap anpil non, men m gen yon mesaj ke m vle fè pase ak tout Ayisyen, Ayisyèn yo. Jounen jodi a, se kounya mwen wè Ayisyen pi fò nan fè maji pou detwi pwòp Ayisyen parèy yo, nan fè maji pou lòt Ayisyen parèy yo ka ba yo lajan, ka fè yo dous. Men pou yo fè maji pou blan yo, k ap pèsekite yo a, yo pa ka fè anyen. Jodi a m ap gade yon pakèt Ayisyen k ap pale paske Trump di ke li cancel tout Ayisyen ki gen viza, yo p ap ka antre nan peyi l la, e Ayisyen ki lakay li, li fèmen pòt pou yo. Li pa ba yo papye, li cancel tout bagay. Jounen jodi a, kote pouvwa mistik nou? Kote pouvwa mistik ke nou genyen? E jan nou renmen fè maji, jan nou renmen fè ekspedisyon, jan nou renmen fè wonga, jounen jodi a pa gon Ayisyen ki ka fè Trump rete trankil? Hein? Pa gon Ayisyen ki ka fè Trump rete trankil? Men si se te pou detwi frè nou, sè nou, fanmi nou, ras nou, nou ta fè maji pou yo. Jounen jodi a, konbyen Ayisyen la a ki pa ka konbat Trump avèk maji? Enben, jodi a m pot resèt maji pou nou, tande, pou nou fè Trump ret trankil. N ap fè maji pou nou detwi Ayisyen parèy nou. N ap fè maji pou nou voye tiye Ayisyen parèy nou. N ap fè konplo pou nou asasinen moun. N ap fè konplo voye nanm, voye zonbi. Poukisa Ayisyen pa voye zonbi al kase kou Trump? Poukisa Ayisyen pa fè maji nan bouda Trump? Kounye a se te yon Ayisyen ki te cancel tout bagay Ayisyen. Ayisyen t ap tèlman limen maji. Yo t ap tèlman limen balèn al nan simityè, al nan kafou, al fè wonga pou Trump. Wè, se sa m ap di nou an wi, maji nou an pa itil nou yon mèrd. Maji a pi fò pou Ayisyen parèy nou. Konplo pi fò pou Ayisyen parèy nou. Men depi se blan, tout Ayisyen bèbè. M ap gade figi jounalis k ap kriye poutèt Trump di depi se moun ki gen viza p ap ka antre Lèzetazini. Men poukisa jounalis yo pa leve kanpe ansanm avèk pèp la pou yo manifeste, fè yon gran manifestasyon nan bouda Ameriken, nan bouda Lafrans, Kanada. Wè kòman nou mechan jounalis yo. Lè pèp la ap manifeste, nou kanpe pou nou kont pèp la. Jounen jodi a men Trump cancel viza nou. E pa de jounalis ki pa gen viza. Se pa de grenn Ayisyen ki pa gen viza. Jounen jodi a nou p ap ka vwayaje ankò, nou p ap ka al pase sejou. Si se pa t avyon ki te bloke la, anpil nan nou t ap gentan vwayaje pou vakans lan la. Anpil nan nou Ta pral moute avyon al kay Trump. Kounye a Trump cancel tout viza, se mobilize pèp la, jounalis yo m ap pale avè nou, se mobilize pèp la pou pèp la ka kanpe, paske yo pa ka pran yon pèp pou yo mete l an esklav konsa. Ebyen m ap di a tout Ayisyen ki Lèzetazini, ki Lafrans, nou sonje m te bay mesaj yo, m te di gon lè k pral rive, yo pral leve kont nou nan peyi a, pa gon peyi k ap vle wè nou, paske etwal nou briye. Kounye a fò nou kòmanse fè atis yo. M pa pale de atis non, m pale de artiste. Lè m pale de artiste lan, sa vle di nou ka kreye dimansyon nou pou nou fè yon moun ret trankil. Depi yon moun ap anmède nou gen plizyè fason ke nou ka fè l rete trankil. Ou konprann? Jounen jodi a pran non Trump, achte yon papye blan, yon papye tenbre, ekri non Trump 7 fwa. Avan nou ekri non Trump, fè 4 sin nan pwent ti papye a. Ekri non Trump 7 fwa. Tande? Ekri non l 7 fwa, devan kou dèyè. Epi mete siwo myèl. Mete poud kanèl. Fout li anba soulye nou mache sou Trump. Di Trump kite bouda nou an repo. Tande? Men m ba nou resèt pou nou fè Trump rete trankil. Nenpòt moun k ap pèsekite w la, ou ka fè l ret trankil. Ou konprann? Nou ka fè Trump rete trankil wi. Ekri non l 7 fwa devan dèyè. Devan, dèyè. Epi mete siwo myèl. Mete poud kanèl. Mete yon ti sèl ladan l. Fout li anba soulye nou. Leve lang tenis lan oubyen lang soulye a, foure l. Di Trump, ou anmède bouda nwa yo twòp, kite bouda nou an repo. Se nou k ap domine w. Se nou k ap mache sou ou. Fè tèt Trump cho! Nou pa t konn resèt sa yo non. Men se te yon Ayisyen parèy nou, nou t ap fè maji nan bouda l pou n tiye l. Pou n fè l rete, pou n fè l rete trankil. Nou tande sa m di nou an? Ekri non Trump 7 fwa nan yon ti fèy papye. N ap pran yon plim ble, yon plim wouj. N ap fè yon ti sin. Yon ti sin kwa nan chak pwent ti fèy papye a, yon ti fèy papye, oubyen yon ti napkin. Ekri non Trump 7 fwa ladan l. Mete yon ti siwo myèl, lè w ap vide siwo myèl la, w ap di Trump, se mwen menm k ap vide siwo myèl sa, se pou dous. Epi mete yon ti poud kanèl, di Trump, tout lajan nou, se pou nou travay pou remèt nou lajan nou. Epi mete yon ti sèl fen ladan l, foure l anba lang tenis nou, anba lang soulye nou. Mache sou Trump, pale, di Trump ap mache sou tèt ou pou kite bouda nou an repo. Nou ka fè l. Moun ki Sendomeng yo, Abinader ap bay pwoblèm nan. Nou ka fè l. Men se te pou n te tiye Ayisyen. Nou t ap bay anpil resèt. Kòman pou n tiye Ayisyen, kòman pou n dejwe Ayisyen, kòman pou n fè Ayisyen fou, kòman pou n fè, kòman pou n voye kout poud, pou n voye kout mò. Men sa nou pa konnen l. Nou ka met Trump anba pla pye nou. Ekri non Trump 7 fwa mete l anba pla pye goch nou. Tande? Si se yon fanm ou ekri non l 9 fwa. Si se yon gason ekri non l 7 fwa. Foure l anba lang e anba lang tenis ou anba lang soulye w mache sou tèt Trump pou Trump kite bouda nou an repo. Paske nou gen pouvwa, nou gen dimansyon. Poukisa legliz pa priye pou Trump ret trankil? Poukisa legliz pastè yo, gran pastè yo pa priye pou Trump kite bouda ayisyen an repo, pou Abinader kite bouda ayisyen an repo? Nou pap fèl. Nou pap fè maji sa yo. Hein? Ekri non Trump. Si se gason yo wap ekri 7, wap ekri 7 fwa devan dèyè. Epi foure l an, e mete yon ti siwo myèl ladan l, yon ti poud kanèl, foure l anba pye w. Si se fanm ou ekri non Trump 9 fwa devan dèyè. Foure l anba soulye w, anba tenis ou, pou Trump kite bouda nou an repo. Fè Trump ret trankil. Nou ka fè Trump ret trankil. Hein? Se te pou n anmède bouda m. Se pou n te joure m, pou n te di m betiz, nou t ap fè l. Men bay pèp la maji pou l konbat avèk pèsekisyon Trump ap ba l yo, nou p ap fè l. Fout Trump, fè Trump ret trankil. Se Ayisyen nou ye, nou di nou fò nan mistik. Nou vole lougawou, nou fè tout kalite bèt, nou gen pwen disparèt men nou pa ka fè Ameriken ret trankil. Enben m ba nou resèt, al fè Ameriken ret trankil tande. Fè l ret trankil. Nou kapab fè Trump dous. Pran siwo myèl vide sou li. Pran poud kanèl mete sou li. Pran yon ti sèl mete sou li. Foure l anba zago nou. Anba pla pye nou pou n fè Trump ret trankil. Nou pa t konn sa non. Anba pla pye goch nou. Trump anmède bouda moun twòp. Trump frekan anpil. Trump ap peye sa l fè a. Men li gen gon kote l gen rezon paske fòk Ayisyen retounen nan peyi yo pou vin rekonstwi peyi yo. Ayibobo pou nou Awochanago se Beatrice Jean Pierre. Sonje m di nou fèt mwen pral rive, fèt mwen rive menm. So, M ap tann kado a nan men nou. M ap tann kado mwen nan men nou. Awochanago pou nou pataje. Pataje, pataje. Pa bliye nimewo telefòn mwen se 37 10 32 69 46 06 31 66. Nou mèt fè Trump ret trankil. Dat n ap lapriyè. Trump kole la nan bouda nou, anyen pa janm mache. Hein? Pastè yo pa ka fè anyen. Ougan yo pa ka fè anyen. Manbo yo pa ka fè anyen. Masolòj yo pa ka fè anyen. On sèl bagay nou pwòp, fè Ayisyen parèy nou mal. Men depi se blan k ap anmède bouda nou, tout moun bèbè. Paske nou pè Ameriken. Pa bliye nimewo telefòn mwen 37 10 32 69, 46 06 31 66, 37 10 32 69, 46 06 31 66. Ou menm ki pral nan kot, lè w pral nan kot pitit, ekri. Ekri anba pla pye w. Mache sou moun yo. Pou yo fout fè nou kite bouda nou an repo. Hein, nou pa konn resèt. Se pale moun mal, kritike moun, joure moun, anyen ankò. Fè resèt nan bouda Trump. Pou Trump kite bouda Ayiti an repo. Fè resèt. Mare Trump anba pla pye nou. Mache sou zantray Trump. Fè Trump ret trankil, anyen l pa gen pou l fè, fè Trump ret trankil. E mwen di nou sa. N ap wè si n p ap jwenn rezilta nou avèk Trump. Ayibobo pou nou Awochanago.